Bay avèk zanmi m yo e m ka pote bannann legliz mwen an tou pou moun yo manje. M ka ofri lòt bagay avèk moun yo. Paske ki sa k pase? Tout grangou k anndan peyi a la se paske n pa travay. Paske maten an la m vin la, nan jaden m, m pa pral tann yon manb legliz se li k pral pote yon galon lèt, se li k pral pote yon ti fig, se li k pral pote yon ti bannann, fyèl mwen ap gentan pete. Men omwen si m vin la maten an la, m pase nan jaden m, oke, epi m di, m koupe bannann, m pot lakay mwen, m tcheke kalalou, m pote papay, m pote lòt bagay, non sèlman m gentan manje, men konsa tou si m gon zanmi, m ka sove lavi l, gen moun k ap pase lakay mwen, m ka di men, men 2 grenn bannann, m pa ka fè yon, m pa ka ba w yon rejim, men men 2 grenn bannann. N ap bezwen priyè a, paske la parole de Dieu dit, si Letènèl ne bâtira pas la maison. Men se pa tout moun k ap bezwen rete adapte nan priyè a. E pa tout moun k ap bezwen rete adapte sou chè a. Sa vle di, non sèlman n bezwen agrikilti a, nou bezwen lòt domèn yo ki pou pèmèt ke nou rive jwenn yon peyi nan nivo kote nou ka pwodui pwòp manje pa nou. Paske anpil fwa sèvitè, moun y al jene, moun yo pa al jene pou y al lapriyè, men y al jene paske yo konnen lè w al jene ou pa bezwen manje, moun nan tou pran jou a piske l pa gen anyen pou l manje, li pa gen anyen pou l fè, l al jene. Men se pa yon jene de motivasyon vre. Moun nan al pase yon tan paske l konnen ke yn fwa ke l al jene, li pase jounen an. Gen yon mirak ki ka fèt. Egzakteman, ka gen yon mirak ki ka fèt. Enben sèvitè, se sa k fè nou di ke jodi a gen bagay ke nou ka fè. Nou gen tè a, nou gen dlo, nou gen yon bann lòt bagay. M konnen gen akonpanyeman ki pa genyen, men se kòmanse pou n kòmanse. Jodi a w ap wè, anpil moun ki gen tè yo, yo vann yo, yo pati. M konnen peyi a di, men gen anpil moun tou ki gen tè. Gen de nèg jounen jodi a k ap mande 50 goud avèk yon moun, paran l gen anpil tè. Men sou baz ke li te fè filo, sou baz ke li t al lekòl, li gen yon diplòm, li wont pou l ta pran yon manchèt, li wont pou l ta met yon pantalon konsa sou li, yon che, bon, ou wè pantalon m? Ou konn youn nan rezon k fè pantalon sa tache konsa? Lèt bannann. Sa vle di nan pote bannann. Lè m pote yon bannann, pantalon m tache. Men lè m rive nan mache a, m di, machann nan di m konsa ke m ba w 400 dola, m di m p ap bay li pou 400 dola. Se 600 dola. Sa vle di, lè m vann yon bannann pou 600 dola, l ap achte 5, 10 pantalon. Oubyen l ka achte 3, 4 pantalon. Mentnan m pa wont pou m sal pantalon m d'une façon pou m ka achte bèl. Mentnan kounye a la, nou bezwen yon peyi kote lidè yo pa sèlman ap preche moun nan syèl, men yo dwe preche moun latè, c'est notre héritage. Paske Dye te di depi nan jaden Dedenn, li di domine sur toute la création. Si Dye di nou domine sur toute la création, e pa lapriyè pou n ap chase demon, chase dyab tout jounen, e fè konba espirityèl, goumen avèk movèzespri. Men se kisa nou bay kòm rezilta ou dimwens kòm egzanp ki pou pèmèt ke pèp la pandan l vin jene a, pandan l vin chante a, pandan l vin legliz la, men l dwe konnen li dwe travay. Paske Bib la di, yon moun ki pa travay pa gen dwa manje. Pa gen dwa manje. Yes. Yes. Pastè, nou di ou mèsi pou bèl, bèl repons sa ke ou pote pou nou. E se yon bagay de grande envergure. Pastè, pou jaden an rive nan nivo sa, m konnen ke gen yon etap, m ap gade papay yo la, m wè y ap donnen anpil, m ap gade tout lòt fwi yo la, tout lòt pwodui yo. Ban nou, ki etap ou pase pou w gen jaden sa konplè konsa? Bon, pou n gen jaden sa de fason konplè, li mande anpil pasyans, konsa tou, li mande anpil enèji, li mande pou w kapab rive nan yon nivo kote depi nan preparasyon tè a, sètadi ou tchake tè a, lè w fin tchake tè a, ou kite l fè yon ti poze, ou chèche plan bannann pou plante plan bannann nan, pou tann bannann nan, pou wouze l, pou tann plan bannann nan li pete, imedyatman l fin pete, s'il le faut, pou w kapab sekle tè a, paske gon pasyans ki mande. E sa k fè pawòl Bondye di, labourè a, travayè a, l ap bezwen pasyans pou l kapab fè jaden. Paske lè l fin fè jaden an, se pa jodi ak demen. Aprè pwosesis sa a, ou pral siyonnen jaden an. Jan w ka wè, la nou, jaden an siyonnen pou fasilite pou l wouze. Kounye a, siyonnen an, ou pral plante, ou plante pwavon, ou plante papay, ou plante tomat, ou plante tout danre ke w konnen ki ap nesesè. Paske kisa k pase? Anvan bannann nan rive nan nivo sa a, gen lajan w ap gentan fè. W ap fè lajan nan papay, w ap fè lajan nan tomat, w ap fè lajan nan pwavon, w ap fè lajan nan kalalou, w ap fè lajan nan fèy. Paske m tèlman gen fèy nan jaden an la, e pa ti fèy ke m genyen. E m ka voye al vann fèy, nan de branch fèy ou voye al vann, ou ka fè yon 2, 3 mil dola. Fèy sèlman wi, ki se epina. M pa menm bezwen di w kalalou. Sa vle di gen lavi nan agrikilti. Sèvitè, tèlman gen lavi, se paske, ki sa k pase? Nou vin kwè nan pwodui etranje. Kòman w pral konprann? Lè yon moun leve nan maten, premye bagay ke l panse avèk yon espageti. Alòske, si nou te travay, nou t ap bezwen espageti a, men se pa t ap premye opsyon nou. Paske tout moun konnen, l ap, gon nivo Bib la rive, li di konsa ke, les jours de l'homme s'élèvent à 80 ans, à 70 ans, pour les plus robustes, 80 ans. Sa sa vle di pli robis? Pli robis vle di moun ki byen manje. Byen manje, se manje manje ki gen nanm. Sa vle di, imedyatman n ap pale de mouri a sèvitè. Mouri a se pa yon bagay ki fèt konsa konsa. Depi w an sante, w ap viv lontan. Mentnan kounye a la, pou m an sante, fò m byen manje. Fò byen manje. Byen manje a, se pa leve nan maten pran yon spageti, men lè w vin nan jaden la, w pran yon kalalou. Manje orijinal. Ayayay! Ou pran ti kalalou, ou pran ti papay, ou pran de twa grenn bannann oubyen de twa polo, ou mete ladan l, ou fè yon ti bouyon, gen moun ki ka kanpe pase w? Non. Djanm. Ou djanm, e pa, ou pa sèlman djanm antanke pou kanpe sou de pye w non, men antanke gason tou, ou djanm tou. Wi, sa vrèman, vrèman enpòtan. Tankou papay sa yo m ap gade la, konbyen tan yo genyen? Pou papay sa yo, papay la pa pran anpil tan. Sa vle di gen papay la, sa pral depan de kòman jaden an li menm li avanse. Gen papay la, ou ka wè yon pye papay nan nivo sa, li ka gen 6 mwa. 6 mwa. Wi, li ka gen 6 mwa, ou wè l nan nivo sa. E alòske chak fwa w ap keyi papay la, se konsa tou papay la ap pwogrese. Papay la ap pwogrese paske ti sa yo poko parèt. Lè w fin wè sa yo poko rèk la, men w ap wè gen kote ki gen pi gwo papay toujou. Sa vle di se pou montre w ke kisa peyi a li ka devni si nou travay. Paske gen dlo, gen tè. N ap plenyen de grangou. Nou te ka toujou pasyante, m fè yon jaden, m pasyante. Men, mwen reyalize depi aprè 3 mwa, 3 mwa, 4 mwa, ou kòmanse ap manje nan jaden an. Ti sa w plante, ou kòmanse ap manje. 6 mwa, w ap manje. Epi, rive 7, 8 mwa, jaden w ap jete, frè m, apati de 10 mwa, 11 mwa, lajan kòmanse ap rantre nan pòch ou. Non sèlman w ap manje, pitit ou ap manje, men lajan kòmanse ap rantre nan pòch ou. Sa vle di, nou vin wè ke enpòtans agrikilti ki genyen, men malerezman, agrikilti li mal ansenye. Moun mal pran l, se sa k fè chak paran ki voye pitit li lekòl, li voye pitit li lekòl, swa pou l al travay sou biwo. E jodi a, se sa k vin pèmèt ke nou vin gen anpil entèlektyèl ki chita k ap mande 50 goud, men epoutan ki te kapab fè 50 goud, non sèlman pou tèt pa yo, men fè 50 goud pou kapab ede lòt moun. Men malerezman, men malerezman, edikasyon agrikilti a, li pa fèt. Li pa fèt. Li pa fèt, paske si w ap mache nan jaden sa la, monchè, w ap rive nan mitan jaden an, w ap yon ti jan pèdi. Ou konprann? W ap rantre nan jaden an, w ap rive nan mitan jaden an, w ap yon ti jan pèdi. Mentnan, kounye a, imedyatman n ap pale de agrikilti, nou di gen espwa. Peyi a, gen lavi pou peyi a. Men nou pa t sèlman ta sipoze gen yon lekòl kote moun pral aprann li ak ekri, men n ta sipoze gen lekòl kote y ap ansenye Ayisyen kòman pou yo envesti nan latè. Se kesyon sa m ta pral poze w. M t ap mande w èske l pa ta vrèman enpòtan pou n ta genyen yon kou k ap dispanse nan chak klas yo ki baze sou agrikilti menm? Zanmi m. Chak klas yo ta genyen l konsa, yo t ap konpoze nòmal, tout elèv t ap etidye tout bagay menm jan yo etidye. Mwen menm pèsonèlman, ban m di w yon pawòl ki gen lò ladan l. Se youn nan bagay m di, m se premye moun si ta gen yon tribinal serye anndan peyi a ki ta pral pote plent pou lekòl. Paske.